Ou p ap rive fè yon fi renmen w nan ba li plis afeksyon, plis atansyon, ni pa plis entèraksyon ansanm avè l. Se pa konsa l ap rive wè valè w. Gade, m p ap di m se Bondye nan sediksyon non, men gen yon manyè ke m konprann fanm. Lè m pale avèk yo, m pa fè l pou m te ka bòs fanm sa non, m fè l pou m ka gen kontwòl nanm li, pou m ka manipile l. Gen anpil nèg ki di konsa, manipilasyon pa bon, poukisa m ap manipile fanm? Zanmi, se game nan ki mande l konsa, se pa mwen. Depi lontan sediksyon te toujou konsa. Men anpil gason just pa konn kijan pou yo pran avantaj de sa. Sa fè nan videyo sa m vin ba w de may, dyalòg avèk estrateji pou ke w itilize nan konvèsasyon ant ou menm avèk yon fanm w ap pale. San m pa twòp di la twòp, ann ale. Si w konn abitye tande flirte ansanm avèk yon fanm, men w pa konn kijan pou w fè l. Èske se pa vre? M pral montre w kijan bon teyori, pa enkyete w. Men, ou pral rann mwen sèvis depi jodi a la. Ou wè lè w pral pale avèk nenpòt fi an, kòmanse jodi a la, ou pral gen pou w fè de bagay. 1, takinen l, epi 2, flirte ansanm avè l. M pral montre w kijan. Donk ann di ou ekri manzè epi w di, Salut, quoi de neuf? Pa konn si w pran nouvèl nan deja. Ide a la se rann manzè mande w ki nouvèl sa. E kanmenm se konsa l ap reponn ou menm lè sa w ap kontinye nan di ke mwen avè w pral viv an Swis, youn nan peyi ki pi bèl nan mond lan. Ou kontan la? Al fè malèt ou. Nan tèt li l ap di, oh, sa k ap pase gason sa la? Li fou? Pa enkyete w zanmi, se sa w ap chèche, sa w bezwen la se pou l ka reponn avèk yon tip demosyon ki pou fè l retann repons ou oswa mesaj ou gen pou w voye ba li aprè l fin di w yon bagay. Paske fanm nan bezwen konn ki reyaksyon w ap gen fas avèk sa l fin di. Donk, dizon ke l ta di, e vre, m pa t pran nouvèl sa non. Menm lè sa, w ap kontinye nan di, e an pasan, ou p ap gen menm idantite a ankò. Lemoman nou met pye n nan peyi sa. Sa w konnen k pase la? Manzè ta pral atann ou ta pral di konsa, wi, m panse w te pran nouvèl lan deja, donk kilè w anvi al avè m la? Se sa fanm nan atann ou pral di. Donk, piske w gentan montre l, yow, ou pa care si l te aksepte ou pa, fanm nan ap di, oh, m renmen konfyans an swa sa, m renmen tip de estim de swa misye gen an ki fè l panse ke m t ap aksepte al nan yon lòt peyi ansanm avè l pou ke n fòme yon vi. Donk, ou gentan pran bagay la nan yon nivo kote ke ou just wè manzè aksepte. Èske w wè sa m ap di w la? Alò sa ki pral pèmèt manzè aksepte play nan whatever scenario w ap eseye fè a. Paske, yo, ou konn kòman fanm ye menn. M pral eksplike w kòman tèt fanm fonksyone. Fanm se moun ki vrèman imajinè. Sètadi, yo se moun ki renmen kreye senaryo nan tèt yo pou ke yo imajine yon tèl bagay k ap pase. Fanm pa konn renmen gason non. Yo renmen vizyon oswa pèsonaj yo gen nan tèt yo de misye an. Anben, sa k fè jan de senaryo sa yo avèk yon fanm pandan ke w ap pale ansanm avè l, ap fè l gon imaj de ou menm ki vrèman, vrèman, vrèman clean. E tout pandan moman sa yo, w ap flirte ansanm avèk manzè. Alò, ann kontinye, ann di manzè ta di, aprè w te fin di konsa, oh, Leron ta met pye l nan peyi a, l ap chanje idantite l, ann di ke l ta di, kòman sa, e sa k fè sa menm? Sa menm di, non, devine. Selon ou menm, kisa k te ka koz m vle w chanje idantite w? Ou konn poukisa w sipoze rebondi manzè menm kesyon an, malgre se ou menm ki monte avèk sijè a? Se paske l ap anfonse nan tèt fanm nan ke l ap kontribiye nan konvèzasyon an tou. Sa k ap egal a lefè ke manzè ap vin santi ke l ap enjoy konvèzasyon ke nou gen ant nou de. Si se ou menm k ap reponn kesyon manzè, konvèzasyon an ap vin lèd rive yon kote. Ou wè lè w ap pale avèk yon fanm, ou wè se sèl manzè k ap poze kesyon, sa pa vle di ke manzè ap enjoy konvèzasyon an non. Non monchè, sinon menm, ou tonbe nan tenten. Just paske fanm nan ap poze w kesyon, sa vle di ke konvèzasyon an bèl non. Ok, li ka enterese ansanm avè w. Men depi w kite se sèl li menm k ap poze kesyon, w ap reponn, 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 e ke w pa chèche poze l kesyon pandan ke l ap poze w kesyon an, pou w ka fè l santi ke n ap pale, e pa yon entèvyou sa ye, ebyen zanmi, fanm nan rive yon kote li p ap kontinye ekri avè w ankò, paske l ap rive wè l pa wè poukisa l ap ekri ansanm avè w. Alò, li enpòtan pou w fè sa. Donk, antouka, pou n kontinye, ann di ke manzè ta di, m pa konnen, se ou ki di m, petèt paske w t ap vle m kòmanse yon nouvèl vi. Aprè w te fin di l sa w te di avan wi, lè sa w menm ou kontinye nan di, non, se paske m t ap kidnape w. Wè la, yon bagay konsa ap etone l. E sa m ap di w pou sisite, pou aprann sisite des feelings, des émotions nan fi an, menm si l te fache, li te tris, li te kontan, il suffit que ou ka konn kijan pou detone emosyon sa yo. Donk la manzè p ap konnen si ou serye oswa si se jwe w ap jwe. Ebyen se la ou entrige l la wi, pou l te ka reponn avèk emosyon. Pa egzanp, nan di w, Oh, kòman sa? Kòman ou kidnape m nan? Lè sa w menm, chanje sijè a nan di, Ann pale de lòt bagay, sa w fè de enteresan jodi a? Kanmenm manzè pral santi fristrasyon, paske poukisa w ap evite kesyon an la? Kòman w t ap kidnape l la? Toudayè, se ou ki te monte avèk sijè a, poukisa w ap evite kesyon an? Donk sa ka rive l ka di, Non, reponn kesyon an, kòman w t ap kidnape m nan? Men m reponn. M pa t ap janm vle w al ankò. Epi met sou li w merite sa. M pa vle fanm mwen pral di alo avèk youn nan ex li yo. Kanmenm manzè ka reponn, an, se pou sa w t ap kidnape m nan, ou jalou. Lè sa a ou kontinye nan di, jalou, poukisa? Se gason ki pa konn kapasite yo ki fè jalouzi. Kite l fin reponn, epi w ap kontinye di. Si sa l fin di a pa enpòtan, w ap kontinye di. Epi, m t ap plis fè sa, se jis paske ou t ap tèlman obsede avè m, ou t ap bliye si w te prizonyè m. Toujou kite manzè kontinye fin reponn. Si sa l di a pa nesesite yon repons koyeran, w ap kontinye nan di. An palan de jalouzi, m santi w te ka tiye yon fi mwen. Ou pa wè si w te jalouz konsa. Ou konn sa w ap fè la? Ebyen, kesyon ou poze l la pral montre manzè, yow, eksperyans ou vrèman fò. Kote ke sa rann fanm fè jalouzi pou ou, e sa ki koz tou ou ka alèz pou pale avè l, pou flirte ansanm avè l, takinen l, flirte ansanm avè l, jan m di w lan, alèz konsa. Alò, manzè pral santi ke, yow, ou te yon gason ki te dezire, pasyone nan zye fanm ou te ansanm avè l, nan relasyon, whatever, pe enpòt relasyon pase ou te pase a. Sa ki pral rann manzè, mon frè, pale avè w, aji tout manyè ki te ka rann ou santi ke li ka fè plis ke ex oswa ke pe enpòt ex ou te pase. Pa trete w ni fè jalouzi depase pou ou, men bazikman valè ou nan je l pral vrèman ogmante pou ke w jwenn chemen janm li. Sa fè liv sa w bezwen pou ka kreve lespri nenpòt fanm ou te ka bezwen an zanmi. Antouka, ou ka achte l kounya nan link ki nan deskripsyon kòmantè videyo sa. Tout enfo 100% sekirize. Si w Ayiti oswa w nan yon peyi ki pa ka achte online, zanmi, ekri m sou WhatsApp, nan nimewo sa w ap wè nan ekran. Antouka, n ap wè nan lòt videyo, mesye.